Bonjou, bonswa frè e sè. Kòman nou ye? Welcome to Majesty Yahweh Levanjil. Majesty Yahweh Levanjil, nou konnen li la pou ede nou aprann lapawòl, ede nou pou nou kominike, ede nou pou nou pratike lapawòl, konsa nou kapab vin pi fò. Chonje non pa mwen se Frè Kaywo, Frè Kaywo toujou la pou pote pou ou, pou vin pratike avè w, pou vin etidye avè w les mots de la Bible. Tankou nou konnen l deja, pa bliye pran plim ou, pran kaye w oubyen chak sa ou wè ki new nan leson an ke ou potko konnen, oubyen ke ou te konnen deja, ou kapab toujou repase record la, repase leson an, repase videyo a, pou kapab aprann plis avèk nou. Konsa, n ap toujou rete ansanm pou nou etidye ansanm, n ap toujou rete ansanm pou nou pale ansanm. E si ou gen kesyon, ou kapab toujou ale nan kòmantè a, ou kapab toujou ale nan comment down the video, anba line nan YouTube la, ou kapab poze m kesyon. Konsa tou, m kapab toujou ba ou repons nan sa ou poze m. Se konsa. Nou te fè leson 16 la semèn pase, kounye a la nou pral fè leson 17 la. Leson 17 la, kisa nou pral etidye avè w? Nou pral etidye 4 mo ansanm avè w. Alò, 5 mo ansanm avè w nan leson 17 la. Alò, 5 mo oubyen m ta di 5 sijè. Premye sijè a se kesyon sou fè jèn lan. Dezyèm nan se pitit fi Farizyen ak fanm ki manyen rad Jezi a. Nou chonje te gen yon dam ke Jezi te di gen yon moman li santi yon men ki touche l. Men sa ki te touche l la se te yon dam ki te malad. Epi, dam nan te touche wòb Jezi, li santi l te gen yon fòs ki sòti nan li menm. Dezyèm nan se Jezi geri de avèg. Twazyèm nan, alò katriyèm nan, alò senkyèm nan, kè Jezi fè l mal pou moun yo. Sa se yo sijè a. Ok. Premye sijè a se kesyon fè jèn lan. Dezyèm nan se fanm farizyen an, fi Jariyis la ki te manyen wòb Jezi. Twazyèm nan, Jezi geri de avèg. Katriyèm nan, Jezi geri yon nonm bèbè. Epi senkyèm nan, Jezi, kè Jezi fè l mal pou moun yo. Dakò. Now, n ap kontinye. M ap li pou ou trankilman. Prete atansyon pou nou swiv. Kijan yon moun ka fè jèn? Kijan ou dwe fè yon jèn? N ap etidye sa avè w. Nan leson pase yo, nou te etidye kòman ou dwe fè yon jèn, ou ka fè yon jèn silansye, ou ka fè yon jèn pandan ke w ap travay ke pesonn pa konnen. E m sonje m te pale, m te di gen 3 sòt de jèn ou te kapab fè. Men, nou pa vrèman ap defini chak jèn sa yo kijan ou ka fè yo non. Men, ou konnen Jezi pale pou l di nou, pou li pale an parabòl pou l esplike nou des choses d'en haut. An menm tan, nou kapab gen plis, nou kapab gen plis eksperyans nan parabòl Jezi yo avèk lè li vle pale nou avèk bagay ki nan syèl la. M ap li pou ou kisa Jezi di lè nou ap fè jèn oubyen kijan jèn lan ye. Alò si nou ta vle di kijan jèn lan ye. Disip Jan Batis Disip Jan Batis yo pwoche bò kote Jezi, yo di l, Nou menm ak Farizyen yo, nou fè jèn. Men, poukisa disip ou yo, Jezi, pa fè jèn tou? Tande byen, disip Farizyen yo di konsa, yo menm, yo fè jèn. Alò, disip Jan yo. Yo, disip Jan, disip Jan Batis yo pwoche bò kot Jezi, yo di l, Nou menm Farizyen yo, nou menm ak Farizyen yo, nou fè jèn. Men poukisa disip ou yo menm pa fè jèn tou? Men kisa Jezi te reponn yo. Li di yo konsa, Èske zanmi yon nonm k ap marye kapab nan lapenn toutotan nonm k ap marye a la ak yo? Tande m byen, wi. Jezi reponn yo, li di yo, Èske zanmi yon nonm k ap marye ka nan lapenn toutotan nonm k ap marye a la ak yo? Se pa vre? Non, se pa vre. Men, lè lè a rive pou l pa nan mitan yo ankò, se sèl lè sa a yo fè jèn. Apre sa, m ap esplike nou sa pawòl sa a vle di. Pou kontinye, li di pèsonn pa peze yon vye rad, pa pyese yon vye rad ak yon mòso twal nèf. Paske, pyès nèf la va pati ak mòso nan rad la. Lè sa a, rad la chire pi mal. Konsa tou, yo pa mete diven ki fèk fèt nan vye moso, nan vye veso an po. Si ou fè sa, veso an po yo gen pou yo pete. Diven an gen pou l koule atè. Epi, ou pèdi veso yo tou. Men, ou mete diven ki fèk fèt nan veso a po ki fèk fèt tou. Konsa, ni diven an, ni veso a, ni veso an po a, yo ap byen konsève. Kisa Letènèl te vle di nan parabòl sila a? N ap ba w yon ti esplikasyon tou piti kisa pawòl sa a vle di. N ap pale, Jezi, disip Jan Batis yo pwoche bò kot Jezi, yo di l konsa, Poukisa, men, disip Jan yo di konsa, mwen menm, nou menm avèk Farizyen yo, nou menm n ap fè jèn. Men poukisa disip ou yo, Jezi, yo pa fè jèn avè nou tou? Jezi te reponn yo. Jezi di yo konsa, èske, tande byen Jezi reponn yo wi. Li di, èske zanmi yon nonm k ap marye ka nan lapenn toutotan nonm nan avè yo? Èske si w gen yon zanmi w la k ap marye, Èske se pa kè kontan pou w fè avè l? Èske se fache pou w vin demoutre w fache epoutan moun nan ap marye epi pou w rete ou menm dan di ou fache? Nèg la ap marye se nòmal pou w fè kè kontan ansanm avèk li. Kounye a lè l pa la ankò, w a fache. Men pandan l la avè w, ou pa ka fache. Se lè l pa la ankò w a fache. Now, a men Jezi te pran parabòl sa yo pou l di yo, men pandan ke Jezi la avèk yo, avèk li yo, poukisa disip yo oblije ap fè jèn? Paske, si Jezi tou la avè yo, yo tou gen tout sa yo bezwen, yo pa bezwen al fè jèn pou y al mande Jezi, men tèl bagay, nou pral, pou y al priye, pou y ap fè jèn mande Jezi yon bagay. E Jezi bò kote yo a. Yo pa bezwen al fè jèn ankò pou y al mande Jezi anyen, paske Jezi tou bò kote yo a. Alò, Se sa mo sa te vle di. Jezi te la ak yo, yo pa t gen ankenn jèn pou yo ta fè. Lè Jezi vin pa la, e lè sa a, yo gen dwa fè jèn. Epi Letènèl te pran yon lòt parabòl ankò, li te di ou pa mete yon, ou pa pyese yon moso rad ize a yon moso rad nèf. Lè w ap koud moso rad ize a, lè kounye a la, lè w fin koud yo, kounye a, rad sa a ou pral mete l, Men padon pral mete l. Moso rad ki nèf la. L ap rale moso, l ap dechire moso rad ki ize a paske li deja ize. Now, Jezi te pran parabòl sa a pou l demoutre lè ou gen yon diven, ou pa mete l nan yon po ki deja ize, ou mete l nan yon po nèf. E sa k fè, Diven jodi a la, nou wè yo pa mete diven nan po. Yo mete diven nan boutèy. Paske diven an lè l cho, li pa, po pa ka kenbe l, li pete po a. Alò, nan sans sa a, Letènèl di, nou pa dwe pran yon bagay ki fèk fèt pou n mete l nan yon bagay ize. Si gen yon bagay ki fèk fèt, ou mete l nan yon bagay ki tou nèf. Konsa, y ap, tou de ap konsève. Konsa, tou de ap dirab menm jan. Now, n ap pran sijè ki di, pitit fi a, pitit fi Dariyis la ak fanm ki te manyen rad Jezi a. Ann wè kisa sijè sa debat. Sijè sa debat, Li di, Antan Jezi t ap pale konsa ak moun yo, nonm nan chèf Jwif yo vin rive. Li mete ajenou devan Jezi, li di li, Pitit fi mwen Pitit fi mwen an fèk mouri, men, vin wete men ou sou li pou li ka viv. Jezi leve. Li swiv nonm lan. Disip li yo te ale avè l tou. Lè sa a, yon nonm ki te malad pwoche pa dèyè Jezi. Li di li te gen pèsekisyon depi douzan. Tande byen wi, lè sa a yon fanm ki te malad pwoche pa dèyè Jezi, li te gen pèsekisyon, alò pèdisyon depi 10, 12 an. Li manyen wòb rad Jezi a, paske li t ap di nan kè l, Si m ka manyen rad li sèlman, m a geri. Jezi vire tèt li, li wè fanm lan, li di l konsa, Pran kouraj, mafi, konfyans ou nan Bondye ap geri ou. Menm lè sa a, fanm lan geri. Lè Jezi rive kay chèf la, li wè ministè a yo ki t ap pare pou lantèman an, ansanm ak yon foul moun ki t ap fè anpil bri. Jezi di yo, Tout moun sòti, tifi ya pa mouri, se dòmi l ap dòmi. Yo pran pase l nan betiz. Lè foul moun nan yo fin sòti, Jezi antre nan chanm lan, li pran men fi a, la menm, tifi a leve. Nou menm la a gaye nan tout peyi a. Letènèl di la menm, Jezi di la menm, tèks la di la menm. Nouvèl la gaye nan tout peyi a. Mezanmi, Jezi se te yon healer, sa vle di se te yon moun ki, se te yon gerisè. Pa gon kote Jezi pase, li pa fè gerizon oubyen li pa rezoud yon pwoblèm. Jezi te yon pwoblèm solvè. Sa vle di, tout kote Jezi pase, mezanmi, li te toujou gen yon mirak l ap fè, li te toujou gen yon gerizon l ap fè. Tèks la di m la, fi sa a, fi Darius la, ak fi ki te manyen rad Jezi a, li te gen 12 an. Fi Darius la menm, li di li mete ajenou devan Jezi pou l te adore Jezi. Fi Darius la te gen yon pitit ki te mouri. Sa se premye sijè a. Lè moun yo rantre, yo wè Jezi vini, li jwenn pil moun yo anndan. Yo di antan Jezi t ap pase konsa ak moun yo, yon chèf jwif vin rive. Li mete ajenou pou adore Jezi. Pitit mwen an fèk mouri. Sa a se Dariyis ki mete ajenou nan pye Jezi pou l di Jezi konsa pitit li a mouri. Alò, vèsè sa a tou, li ban nou yon egzanp pou nou panse avèk nou menm jodi a ki gen kèk de pwoblèm nou panse ki twòp pou nou oubyen ki mouri deja. Gen pwoblèm nou genyen, nou di a pwoblèm sa a p ap rezoud. Non. Immediately ou konnen Jezi egziste, ou pote pwoblèm nan ba li, li kapab rezoud pwoblèm sa a. Se sèlman ba li pou pa pote l ba li. Alò, nonm Darius, Darius menm, ki te avanse, epi ki te mete ajenou nan pye Mèt la, li te wè Jezi ap pase. Li di Jezi konsa, Men pitit mwen an mouri, Mèt. Fè yon bagay pou mwen. Epi, Jezi te apwoche bò kote li. Li te rive lakay li, li te jwenn lakay li plen moun. Kay la te foul a moun, sa vle di nèg la mouri, pitit la mouri, se antere yo pral fè a fason pou y al antere l. Men Jezi, li menm ki se yon gerisè, li te di yo, li te di foul moun nan sòti deyò. Lè l di yo sòti deyò, kounye a menm, epi e konsa, li te di pitit la pa mouri, men se dòmi l ap dòmi. Pandan ke li te di sa, epi konsa tou li ta pral fè mirak la. Now, fi Darius, fi ki te malad depi 12 an li menm, e alò chak sa Jezi fin fè, li toujou di yo swiv li. Chak moun Bondye fin geri, Jezi fin geri, li di yo swiv li. Now, lè sa a, yon fanm ki te malad pwoche dèyè Jezi. Li te gen pèdisyon depi 12 an. Nou konnen moun ki gen pèdisyon se yon moun ki gen yon san k ap koule sou li k pa janm rete. Jezi di konsa, alò tèks la di, dam nan avanse, li di, wòb fanm lan manyen wòb Jezi. Paske li t ap di nan kè l, Si m ka manyen rad li sèlman, m ap geri. Nou tande byen wi, sèlman dam nan t ap di nan kè l, ke èske si m manyen wòb Jezi, m p ap geri? Kounye a la, lide l te di l nan kè l, li mèt manyen wòb Jezi, ke l ap geri. Epi konsa, li te manyen wòb Jezi. Li te manyen wòb Jezi, se konsa tou, li te fin geri. Menm lè a, fanm lan geri. Lè Jezi rive lakay chèf la, li wè minisyen yo ki t ap pare antèman. Ok, nou te pale sou sa deja, kanmenm. Alò, antèman pitit la, se konsa yo ta pral antere pitit la. Kounye a la a, alò Jezi te geri pitit la. Konsa, tout lapenn te fini. Jezi, tèks la di, lè Jezi te fin leve pitit la, Anvan Jezi te leve pitit la, anpil moun t ap pase Jezi nan betiz. Anpil moun t ap pase Jezi nan rizib. Paske, yo, pou yo menm, yo pa janm wè yon bagay konsa fèt deja. Jezi potko janm gen yon moun ki mouri pou gen yon moun ki te leve l. Men misye, men Jezi vin vini, o wi, Jezi di l pral leve fi a. Tout moun ap pase Jezi nan betiz. Men gen moun, mesye sa te gentan gen konfyans nan Jezi. Li te fè sa l te tande Jezi vini, li te gentan gen konfyans nan li, li te di, wi, nonm sa ka leve pitit mwen an. Menm jan avèk fanm pèt de san an, ki te gen maladi sa a sou li depi 12 an, epi ki pral jwenn solisyon. Paske l te di nan kè l sèlman, li gen konfyans, li gen lafwa si l manyen wòb Jezi, konsa Jezi kapab geri l. Anben nou menm kretyen, padon wè n ap pale de pawòl sa, n ap aprann pawòl sa, nou menm tou jodi a, gen pwoblèm nou genyen, depi nou pote l bay Letènèl. Pwoblèm nan te mèt mouri nan tiwa, pwoblèm nan te mèt antere, depi nou pote l bay Bondye, Bondye kapab geri nou. Bondye kapab geri w yon maladi ou genyen. Bondye kapab rezoud yon pèt de san pou ou. Gen anpil moun m konnen jodi a ki gen pèt de san. Pafwa pèt de san sa yo pa vini sen e sòf. Konsa tou moun nan just konvèti, moun sa jwenn solisyon. Konsa tou, se menm sa k toujou genyen jodi a. Menm Jezi k te la yè a, se li k la jodi a. Menm jan w wè l kite liv sa pou nou, ekriti sa yo pou nou, pou n ap li yo jodi a la, pou nou konnen ki sa k te genyen nan lè l te la. Anben, se menm Jezi sa k la toujou. Nan Matye 28 la, li di konsa l ale, Ale fè disip pou mwen dan lemond antye. Matye 28, Matye 11, 28 la, se sa l di. Epi, l ap retounen preche labòn nouvèl. E se sa menm n ap edike w jodi a. Lè nou fin preche bòn nouvèl, moun nan fin resevwa levanjil, li dwe konnen ki sa l ap aprann pou l swiv Bondye. Li dwe aprann lapawòl pou l konnen ki jan pou l fè fas avèk difikilte. Lè nou jwenn difikilte, si nou pa gen lapawòl, si nou pa etidye lapawòl, pou nou konnen sa lapawòl vle di, konsa, nou kapab viktim. Men Letènèl di, tout moun ki nan, rete nan lapriyè, ki demere ak li, ki pratike lapawòl, konsa, yo kapab gen viktwa, yo kapab jwenn lafen. Alò, Letènèl di lafen l pa pe kòmansman, se lafen. Men m toujou di l, kòman pou nou jwenn lafen? Lafen nou, se pratike lapawòl, demere nan lapawòl. Konsa, lè twonpèt la sone, nou kapab tande l, o non de Jezi. Konsa, nou va gen lavi etènèl. Nou kapab avanse pou n bay Bondye glwa, li menm sèl merite. Kounye a la, n ap kontinye avèk lòt sijè a pou ou, ki se Jezi geri de moun avèg. Nou pral wè kòman Jezi te geri de moun avèg. N ap wè kijan li te geri de moun avèg. M ap li pou ou. Pou premye sijè a, mwen gen yon referans, reverans. Si m ta vle pou nou ta li sou kesyon fè jèn lan, nou ka ale nan Mak 2, 18 a 22. Mak 2, vèsè 18 a 22. Pou fi Dariyis la, li menm, nou gen dwa ale nan Mak 5, vèsè 21 a 43. Nou menm, n a li pou kont nou. Pou avèk pou fanm ki te touche rad Jezi a, toujou menm jan, nou gen dwa ale nan Lik 8, vèsè 40 a 56. Nou menm n a li, n a jwenn plis detay, epi n ap aprann ansanm. Now, n ap avanse pou Jezi geri de avèg. Ki jan Jezi te geri avèg sa yo? Nou pral wè ki kote li te rankontre yo e kòman li te geri yo. Jezi kite kote l te ye a, antan li t ap pase yon kote, de avèg pran mache dèyè li. Yo t ap rele l, Pitit David, gen pitye pou nou. Lè sa rive nan kay la, avèg yo pwoche bò kote li. Jezi di yo, Èske nou kwè mwen ka fè sa pou nou? Yo reponn li, Wi, Mèt, ou ka fè sa pou nou. Lè sa a, li manyen je yo, li di yo, Se pou sa fèt pou nou jan nou kwè l la. Je yo louvri. Jezi pale byen sevè ak yo, li di yo, Tande byen, piga pèsonn konn sa. Men, ale yo ale, yo pran nonm lan toupatou nan peyi a. Tande byen wi. Letènèl geri de avèg yo, li di yo konsa, Premyeman, li wè yo t ap mache dèyè li, yo rele Jezi, Pitit David la. Se sa yo te konnen. Yo di, Pitit David la, Pitit David la, gen pitye pou yo. Paske, yo te bezwen wè. Lè sa a, Jezi te prache nan lakay la. Jezi pwokoche bò kote yo, li di yo, Èske nou kwè mwen ka geri nou? Alò, nan vèsè sa a, mezanmi, Letènèl pale an parabòl. Li mande yo premyeman si yo kwè li menm li ka fè yon bagay pou yo. Pa gen anyen, si nou menm jodi a nou mete konfyans nou Letènèl pou l fè pou nou, pou l pa fè l. Se konsyans, se konfyans nou dwe genyen sèlman. Depi nou gen konfyans, pa gen yon bagay nou mande Jezi. Alò konfyans mache avèk fwa. Lè ou di konfyans e kòmsi ou te di lafwa. Konsa, Letènèl di yo, premye bagay li poze yo, li di yo, Èske nou kwè mwen ka geri nou? Yo di, Wi, Mèt. Epi Jezi, menm kote a yo di wi a, Jezi manyen yo. Lè Jezi manyen yo, epi yo wè. Epi menm kote a, Jezi te pale byen sevè ak yo. Lè je yo ouvè, Jezi pale sevè ak yo. Jezi di yo, Tande byen, piga nou di pèsonn sa k fèt la. Kòman ke nou pral defini fraz sa a? Poukisa Letènèl te di yo piga di pèsonn sa? Men, ale yo ale, yo pran lonmen non, yo pran non menm. Non an, nonmen non l toupatou nan peyi a. Ale, menm kote a tout de mesye yo te ale, epi yo te kòmanse lonmen non Jezi nan tout peyi a nèt, toupatou. Alò, Letènèl te di yo pou yo pa di moun sa. Gen kèk bagay Bondye fè pou ou, gen kèk pèsekisyon ki t ap swiv ou. Lè Jezi geri w, ou genyen pou temwaye pou Jezi. Men, ou pa dwe ap mache di sa touswit. Fò w tann on ti tan pase. Pase gen kèk malveyan k ap swiv ou, gen kèk malfèktè k ap swiv ou, li fin met ba w pèsekisyon oubyen l fin ba w maladi a, men lè ou fin geri, ou pa fè l konnen sa touswit. Jezi di yo, piga nou di pesonn sa. Byen sevè. Sa vle di, gen kèk bagay Bondye fè pou ou, gen kèk maladi ou genyen tèlman lontan. Lè Letènèl resi geri w vin rejwenn Jezi, ou pa benyen kouri al fè farizyen yo konnen ke ou geri. Li bon wi pou fè Letènèl konnen, li bon pou fè ofrann ou, li bon pou fè dim ou, men ou pa bezwen kouri pou al rele moun pou ap di sa. Alò se yon egzanp Jezi te pote pou nou. Letènèl te di tout moun ki gen konfyans nan mwen, w ap jwenn sa w ap mande, w ap jwenn sa w bezwen, paske li se yon òm de damou, li se yon òm damou, yon òm pitye, yon òm fidèl, tout sa ou mande l, w ap jwenn li. Sa a se te pou de avèg yo. Kounye a la, n ap avanse pou de kote Jezi te geri yon bèbè. Kòman Jezi te geri bèbè sa a? Pafwa, Letènèl pran egzanp maladi sa yo avè nou pou l demoutre nou kounye a nan tan n ap viv la, la bagay sa yo egziste. Sa vle di, lè m vin ap li sa yo, pa gen yon bagay Jezi pa fè. Tout sa w wè Jezi te fè nan tan lontan, nan Ebre 8, 13 la, li di, Jésus est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Sa vle di tout sa yo wè Jezi t ap fè yo lontan yo, se menm Jezi a k toujou la. Sa vle di li ap toujou fè yo. E nou jwenn moun sa yo ki bèbè sinatirèlman, ki pa bèbè tout bon. Sounatirèl, sa vle di yo pa da bèbè tout bon. Moun sa yo gen gerizon. Moun ki bèbè natirèl, moun sa yo gen gerizon. I mean, Jezi fè yo konsa yo gen dwa pa geri. Men tout sa k fèt sounatirèl, Jezi ka geri yo. Alelouya. M pa di sirnatirèl non, mwen di sounatirèl. Dakò. Now, antan avèg yo t ale, kèk lòt moun menm yon nonm bay Jezi. Kèk lòt moun te mennen yon nonm bay Jezi. Nonm sa a te bèbè, paske li te gen yon move lespri sou li. Chase Jezi chase move lespri a, bèbè a pran pale. Foul moun yo te sezi anpil, yo t ap di, Nou poko janm wè bagay konsa fèt nan peyi Izrayèl. Men, Farizyen yo t ap di, Se chèf move lespri yo ki ba l pouvwa pou l chase move lespri yo. Èske nou tande? Depi nan tan dè tan, mezanmi, nou konnen moun, lemonn toujou ap bay moun non. Anben, menm jan yo te gentan vle bay Jezi non, paske Jezi chase move lespri bèbè a sou nonm nan, nonm nan pale. Kounye a la, yo gentan di Jezi konsa, O wi, se li menm ki te mete move lespri a sou nonm nan, sa vle di, se chèf move lespri a ki retire move lespri a. Èske, padon, pafwa, si yon si nou kretyen, nou konn ap preche yon moun levanjil, moun nan pa konn di, moun nan yo konn di, o ou menm, a, e, ou konn ap preche levanjil oubyen moun nan tande yon bagay ki pase, li di w, a e menm moun nan kòk te kreye afè l. Manti. Sa l ye, se de farizyen yo ye, moun sa yo nou rele yo farizyen lè nou kontre yo sou wout nou. Paske moun sa yo pa la pou fè anyen ki bon pou Letènèl. Sa vle di, men nou menm k ap bay pawòl la, pandan ke m ap pale avè nou la a, pandan ke m ap, wè m ap e pale sou leson sa yo avèk sijè sa yo avèk nou. Lè m nan wout, mwen pase, mwen ap fè evanjelizasyon, m ap di moun sa m fè, m prezante ke sa m fè, tankou m ap edike yo lapawòl, moutre yo lapawòl. Gen moun ki pa vle tande m. Konsa tou, gen moun ki tande m. Sa ki tande m yo, Letènèl di yo, Welcome nan wayòm nan. Men sa ki pa tande yo tou, ki mean, sa yo tande a, y ale avè l, nenp on lòt lè yo gen pou yo tounen, paske Letènèl di konsa, kite pawòl la fè chemen l. Sa vle di, ou menm k ap tande m la a jodi a, kit w ap tande m jodi a oubyen w pral tande m demen si Dye ve, oubyen nenpòt lè w pral tande m nan, ke w ap tande m, sa m ap di w la la, se lapawòl li ye. Se sa Letènèl di nan Bib la m ap di w, se pa pawòl pa m mwen mete. Si ke mwen vini, m ap pale avè w, oubyen m kanpe bò yon stò, m ap pale avè w. Ou gen dwa vle tande m konsa tou, ou gen dwa pa vle tande m. Si w pa vle tande m, w ap just ale. Men, sa ki vle tande m, yo rete yo tande m, konsa tou sa pa vle di yo asèpte. Men kanmenm, Letènèl di kite pawòl la fè chemen l. M pa la pou m fòse pesonn pran lapawòl. Men mwen la pou m di w, men sa lapawòl di, si w fè tèl wout ou fè tèl wout, men sa Letènèl ap fè pou ou. Si w fè tèl wout, tèl wout, men sa Letènèl ka fè pou ou. Si w tande, Bondye ka itilize w pou w sove lòt moun. Bondye ka beni w, li ka miltipliye benediksyon w, konsa tou, ou gen kouwòn ou k ap resève tann ou dan lesyèl. Se sa m la sèlman pou m di w. Men ou pa oblije tande m, si w pa vle. Men Letènèl di, kite pawòl la fè chemen l. Sèlman mwen menm, sa m Bib la di m di w la, m ap di w li. Ou gen dwa vle tande l, konsa tou ou gen dwa pa vle tande l. Se sa Letènèl di nan pawòl li. Li di, Letènèl vin sove pèp Izrayèl. Men, Letènèl vin sove limanite, m pap di pèp Izrayèl sèlman. Letènèl vin sove limanite. Men se moun ki kwè ke l te vin sove yo. Se moun ki kwè ke l vini sou latè. Se moun ki kwè ke l vini pou l vin ba yo levanjil. Li vin sove yo, li vin pran peche yo. Letènèl vini pou l rann jistis kote k pa gen jistis. Jezi vini pou l rann glwa, omaj avèk Papa l. Paske se misyon l sa. Se te misyon l sa. Pou l vin bay omaj avèk Papa l. Pou l te vin pran peche nou sou latè pou nou jodi a nou te ka reye. Si se pa t sa, dyab la ta gentan moute tèt, ta gentan fini avè nou deja. Men Letènèl di, li p ap retounen jiskaske lemonn va konnen ke li menm li te egziste sou latè. Anben, nan moman sa a, m ap mande nou, prete atansyon avèk sa m ap di. Sa nou ka tande, tande. Sa nou ka deja, nou ka pran, pran. Sa nou ka memorize, memorize. Pase yon jou k ap rive, menm lapawòl, l ap difisil pou nou preche lapawòl. Paske, jou an jou, nou wè tan an se ale l prale. Jou an jou, nou wè tan an yo, se di yo vin pi di. Anben, men nonm sa a, ki te Jezi t ap Jezi chache move lespri bèbè a sou nonm nan. Talè a m te di nou, gen dè espri nou wè sou yon moun, se yon espri sounatirèl. Sa vle di Jezi la pou trete moun ki bèbè, moun ki pa konn pale, ki fèt tou bèbè. Epi, konsa tou Jezi te geri l. Alò, se sa Jezi menm te vini pou l fè. Lòt mo a, lòt sijè a se te kè Jezi te fè l mal pou moun yo. Jezi t ap mache nan tout lavil yo ak tout ti bouk yo. Li t ap montre moun yo anpil bagay nan sinagòg yo. Li t ap fè yo konnen bòn nouvèl peyi kote Bondye wa a. Li t ap geri tout kalite maladi ak tout kalite enfimite. Selon Matye 9, vèsè 36 la avèk 37 la ak 38 la, men sa l di. Lè Jezi wè tout bann foul moun sa yo, kè l fè l mal pou yo, paske li wè yo te bouke, yo te dekouraje, tankou yon bann mouton san gadò. Lè sa a, li di yo, Jezi di yo konsa, Rekonèt rekòt la anpil, men manke travayè pou ramase l. Mande mèt jaden an pou li voye travayè nan jaden li. So, sa pawòl sa vle di? Kè l te fè l mal paske l te wè anpil moun malad. Kè l te fè l mal paske l te wè anpil moun k ap soufri. Kè l te fè l mal paske l te wè anpil moun nan sinagòg la. Sa vle di nan sinagòg la vle di, e kòmsi nan tanp lan. Sa vle di gen anpil moun jodi a la ki bezwen Letènèl, ki bezwen help nan mouvman Jezi, nan mouvman legliz yo. Men Letènèl te di nan moman lè l te wè yo, li di moun yo gen anpil ladan yo ki te dekouraje, gen anpil ladan yo tou ki te santi yo bouke, paske kounye a Letènèl wè e sèl li menm ki t ap fè travay la. Nou sonje m te di nou, Letènèl te kòmanse travay la avèk kat disip, nou te li yo talè a pou ou, se te Matye, nou te gen, alò e pa t Matye non, se te Andre, Jan, epi Jak, avèk Jak, Andre, Jan, Jak, m te site yo pou nou nan kèk vèsè pase yo. Alò, se te sa. Se te, premyèman, se te Andre ak Jan, epi se te Jak ak Jak, Jan, Andre, m bliye lòt la, wi. O, kounye a m sonje. Ok, ak Pyè. Ak Pyè. Ok, dakò. So, now, Alò, se sa Jezi te vle di, travay la te anpil, men te manke ouvriye. Ou nou kapab toujou al gade nan vèsè sa a pou nou jwenn sa mo sa yo ta vle di. Konsa, nou p ap manke beni. Nou kapab toujou al kontinye li yo, konsa, l a bon pou nou. Nou gen dwa gade Lik, Lik 10, vèsè 2, pou sa nou sot di la. Lik 10, vèsè 2. Nou ka al gade tou nan Lik, non, non, non. Se pa, ok, Lik 10, vèsè 2, nou ka al gade nan Matye 8, vèsè 4 la tou, kòm referans. Kòm nou pase sou vèsè sa yo deja, men nou ka toujou pase sou yo pou nou jwenn sa n ap chèche a, pou nou etidye, pou nou aprann plis, nou kapab konprann parabòl Jezi yo, nou kapab konprann sa Jezi t ap demontre nou sou latè e ki gen rapò avèk lesyèl, kote ke nou gen gran bagay nou ka fè. Kote ke nou gen anpil bagay nou ka fè lè nou deside pou n bay Jezi lavi nou, lè n deside etidye lèmo, lè n deside kominike lèmo ansanm, o non de Jezi. Nou kapab fè sa avèk anpil konpreyansyon, avèk anpil fòs ke Letènèl ka fè yon bagay pou nou. Ede m pou nou pataje sa n ap fè a, paske rekonpans nou, n ap jwenn li nan men Bondye. Rekonpans nou, kouwòn nou ap rezève pou nou. Chak moun nou koz ki tande pawòl sa yo, chak moun nou koz ki vin e tande pawòl la oubyen ki pratike pawòl sa yo, nou pratike yo, nou vin plis devni yon moun de byen, nou vin plis devni yon òm de Dye, yon fanm de Dye, n ap pratike. Konsa, Letènèl ap jwenn nou jan l bezwen nou an. Konsa, nou ka ede lòt moun jwenn li tou. Konsa, nou ka ede yon lòt moun konvèti. Konsa, nou ka ede yon lòt moun sove. Konsa, Letènèl di, kay nou pa vrèman, menm ke nou te wè kay nou bèl, pi bèl ke tout sa w wè nou gen sou latè, men, kay ki nan syèl la ap pi pi bèl pase tout, tout, tout kay sa yo wè nou gen sou latè. Paske nou konnen vrèman twòn nan, vrèman paradi a anlè a, se li menm k ap tann nou. O non de Jezi. N ap fè sa pou laglwa de Dye. Babay.